BPX TV Réseau, disponible partout et sur vos réseaux préférés. BPX TV Réseau, l'espoir de la culture haïtienne pour tout un monde. Un réel plaisir pour moi, mes chers amis, d'être avec vous, avec Madame Ronit Louima. C'est elle qui mène à Miami, Florida. Est-ce vrai, madame? On le dit. On le dit. Salut, chers téléspectateurs, c'est toujours ici, toujours très jovial à la télé. Et ce soir, c'est une autre paire de manches avec Ronit Louima. Nou pral wè madame Muriel Leconte. Qui est Muriel Leconte? Zanmi de vieille date, zanmi d'enfance menm. Se Barbecue-Josienne, menm jan avèk mwen, kòm Barbecue-Josien. E nou pwofite di Muriel, e 8 desanm dènye, se te anivèsè li, m di l bòn fèt. Men jodi a la, se anivèsè Muriel Création ki fè penti sur toile, ki fè yon seri de aktivite, men se enjenyè de karyè ke li ye. Yon moun ke mwen menm pèsonèlman, lè l t ap jete premyè pyè li, m te ansanm avè l. Ebyen, jodi a, se onè pou BPX vin selebre ansanm avèk li, vin fè onè l ansanm avèk li. Ebyen, m pral gen Madam Ronit ki pral pale avèk nou. Madam Ronit, sèjousi se madam, tande tout moun ap rele Madam Ronit, Madam Ronit. M oblije di Madam Ronit tou. Kòman sa va? Nou anfòm bèl, n ap kenbe. E donk, jan ke ou fèk ap di li la, jodi an se 34èm anivèsè Muriel Création. Nou menm, nou konn sa Muriel Création ye, yon jèn fi ki deside, malgre ke li enjenyè, ki pral deside anbrase on karyè de designer, on karyè de fashioniste. E se nan yon peryòd kote ke moun yo t on ti jan ap minimize e sa ke nou rele couture, la mode, li potko pran ekstansyon sa l genyen an ann Ayiti. Men avèk Muriel Création ki pral vini, nou met, nou di sa, akote de Anne-Marie Desvarieux ki te deja fè prévaloir la couture, la mode en Haïti. Lè Muriel vin parèt avèk Muriel Création, kote ke li ap design tisi, l ap design rad met sou moun, donk bagay la vin pran yon lòt tournure, li vin pran yon lòt anplè. Donk, e Muriel Création avèk, e Muriel Leconte, m kapab di, avèk Muriel Création pral vin enspire anpil lòt jèn nan domèn designer an Ayiti. Par la suite, ou pral vin jwenn plizyè lòt designer ki pral parèt avèk kreyasyon pa yo. Donk, sa se yon pwen ki trè enpòtan, e nou kapab di nan kilti ayisyèn, paske il fut un temps, la mode pa t tèlman vrèman, m pral fè pleyonas la, à la mode an Ayiti. Men se te plito, yo jis di, a wi, moun nan fè kouti, epi li se yon koutiryè, manman m se yon koutiryè, manman m di. Se toutafè nòmal, yon koutiryè se yon gwo metye, se apati de koutiryè la ou pral jwenn, ou jwenn modis la, ou jwenn tout sa, paske gen dwa gon moun ki konn taye, ki konn trase, ki konn desine e mòd yo, men ki pa konn dekoupe yo, koud yo. Men konsa tou jwenn yon moun ki konn koud, li pa konn desine, men ansanm yo kapab fè anpil travay. E se de mèm, ou jwenn gen moun ki alafwa designer e couturier ou couturière, e anplis mete, envesti l nan sa nou rele fashion nan. Fashion nan se sa nou rele ke moun nan fè de mòd, li soti avèk yon seri de modèl ke w pa ta atann, e ke mannken ap defile pou li, y ap patisipe nan tout show, fashion week, eko. Donk se anpil bagay dans le monde entier, à Paris, en Angleterre, men Etazini, toujou genyen gwo defile ke yo òganize pou designer yo, pou modis yo. Definitivman, mes chers amis, depi Casa Champêtre, nou pral fete avèk Muriel Leconte, epi BPX TV Réseau, c'est l'espoir de la culture haïtienne. Nou pral osi nombreux la, paske il y a pas mal des amis du BPX TV Réseau ki pral rejwenn nou isi a la menm nan Casa Champêtre. E Ronit, mèsi kanmenm pou prezans ou. E a chak evenman kiltirèl k ap fèt nan kominote a, definitivman, ni ou menm ni Grega, m wè nou ban m anpil presyon pou n patisipe ladan l. E talè a, non, non, men kanmenm. Bèl. BPX TV Réseau, menm jan avèk Muriel Création, ki te vin fè mòd la pran lòt tournure an Ayiti, BPX TV Réseau pran lòt tournure la. Nan mond lan, toupatou y ap gade nou e nou aranje nou pou nou kouvri prèske tout sa ki ap pase pou yo wè. E kominote ayisyèn nan fyè de BPX TV Réseau, paske kounye a la, tout sa y ap fè, yo rele BPX, ou pa t okouran, nou pa te kouri, ou pa t wè sa. Non, sa trè enpòtan paske. Oh, fais de la caméra. Ça va, anfòm? Comment ça va? Ou konn madanm sa? Wi. Kiyès li ye? Oh, m se moun fòm yo la, wi. Kanpe, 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 madanm. Kanpe, kanpe. Ou konn madanm sa? Wi. Ban m non l ankò. Fanm an demokrasi. Epi pa bliye ke se youn nan responsab, youn nan gwo pwodiksyon, youn nan gwo aktivite ki prezante pwodiksyon feminin an Ayiti. Donk, e Muriel, se youn nan premye medam moun ki avèk li. So w ap fè listwa avè m la kounyè a la, w ap fè listwa. Ki patisipe. Donk nan antre la depi Ayiti vin sipòte li. Toutafè, se yon gwo bagay. Li pase pa nan koridò pou rive la. Li pase yon kab. Wi, se sa k rele nou fè koridò, nou fè koridò e vin pase. Definitivman, mes chers amis, nou konnen ke mwen menm Sony Bell Anfòm toujou gen idòl, gen de moun ke depi m wè yo m egare. E se se pa mwen menm sèlman, m te regrete memwa konpè Filo t ap fè menm sa l ap fè la. Menm bagay la. Nou sonje l anpil, nou sonje l anpil. E la madam voye salye w, ou konnen madanm mwen toujou ap panse avè w, li toujou di m, èske m pa chèche kote w ye? M te di l m te avè w Okap. M te di dènye fwa m te wè se Okap Ayisyen ke m te wè w. Se sa, ou t ap planifye vwayaj pou kwazyè la. Kòman ye, kòman aktivite yo ye? N ap kenbe, men bagay yo pa fasil, ou konn sa. M konnen, m konnen trè byen. Bagay yo pa fasil. Men n ap kenbe, fòk nou kenbe. Sony, nou kapab di tou nou avèk yon moun ki enspire lajenès yon fason pou yo abiye, kòman s'habiller dignement. E anpil jèn toujou ap gade li e sitou mwen menm, m se manm fanm yo la. Donk lè w ap gade, ou tou, fòk ou toujou ap swiv kiyès ki abiye desamman, kòman teni an ye, kòman yo apresye li, ou menm k ap vini pou konnen ke se pa jis pran tèt ou epi w lage w debraye nan lari a. Ou ka di jèn yo a kiyès m ap pale la? Bon, m se Danielle Saint-Lô. Danielle Saint-Lô. Mwen se kofondatris Fanm an Demokrasi. Nou tande l? Nou tande ti mesye dam yo? Pasyon mwen se kore fanm. Men sèjousi kounye a m ap kore fanm nan manyòk. Nan manyòk, ou tande? Tout se ouvèti toujou l ap fè toujou. Wè sa m vle di w, paske nou konnen se agrikilti pou n pouse, pou n kore peyi a. Donk, m ankouraje dyaspora a konsome pwodui ayisyen, keseswa pwodui atizana, keseswa pwodui manje, keseswa kasav. Dayè, nou gen yon gam kasav n ap pare pou pran mache dyaspora a. Men nòmalman la, m kwè kasav la, li enskri nan patrimwàn imanitè, patrimwàn mondyal. E Nasyonzini gen mete avèk Ayiti ki te fè demann lan, gen 4 lòt peyi ki rejwenn. Se 4 peyi ki te fè demann. Se te Ayiti, Ondiras, Salvadò, Repiblik Dominikèn. Donk li asepte l, li asepte l la. Wi, wi, le 4 desanm. Le 4 desanm. Gen Kiba ki rantre ladan l. Donk yo pale de 5 peyi nan Amerik la ki pwopoze kasav la kòm patrimwàn mondyal de limanite. Limanite. E ofisyèlman li enskri. Li enskri. Donk, paske ki sa l ye? Kasav lan, se youn nan ra pwodui ki la depi la epòk endyen, depi epòk tayino yo. Tayino, tayino. E savwa fè lan, jan yo fè la, se yon bagay ekstrawòdinè. E Men kounye a fòk nou modènize l. Modènize l. Paske nou pa ka kontinye ak chabon bwa. Apò nitrisyonèl lan, san gluten. Non, se yon pwodui ekstrawòdinè. E ekoute donk, Onit, m konnen m renmen zen. Daniel Saint-Lô poko met non bò isi a? Trè pe de tan m vin pou evenman sa. Trè pe de tan, ok. Ronit, nou pral fè yon chita avèk Daniel andedan pou nou pale avèk li, pou nou fè yon ti chita, pou l antre nan studio nan televizyon pou nou fè yon bèl show avèk li. Mwen dwe l sa. Toutafè, mwen menm tou. Oh, oh, konbyen show w ap fè la? Nou konnen se an fanmi. An fanmi li ye. Voilà mes chers amis, se sou nòt sa nou pral antre avèk Muriel e m santi m fyè m avèk Daniel Saint-Lô, yon moun ki renmen m anpil, m renmen l anpil tou, e konpè Filo ki te regrete memwa a t ap di bèl. Fè djòb ou. De tout cœur chérie, ok? N ap pran poz, n ap retounen à tout à l'heure. Enjoy! Nan tan lontan, di tan lakoloni, se kasav anpil moun te konn manje. Pa egzanp, Endyen, Karayibeyen, Afriken e menm Ayisyen yo. Joukaprezan, kasav rete yon referans nan zafè manje. Aktyèlman, se nan katye More nou jwenn pi bon kasav ki genyen nan peyi Dayiti. Rele Kasav Sitaden pou kapab jwenn an gwo e an detay tout bon kasav ou ta bezwen genyen, ta renmen manje. Rele Kasav Sitaden, 305 303 88 85. 1 pou jwenn Kasav Sitadèl. Pou moun ki ta renmen sipòte pwodiksyon nasyonal la, Kasav Sitadèl di li la pou sa. Bon jan kasav ak bon jan lèt evapore, kondanse, bon jan jenjanm e kokoye. Blan genyen pizza, nou menm Ayisyen, nou genyen Kasav Sitadèl. Se yon referans ak manba. Rele Kasav Sitadèl, 305 303 88 85 pou yon bon delivri. Jera, kiyès fanm ou te renmen anpil nan vi w? Machann kasav, moun bò Tigwav. Flash! Men restoran serye nou tout ap chèche a, JB's Resto and Lounge. Sitou moun k ap prepare special event and catering yo, JB's Resto and Lounge. 73 Northeast 167e Street, North Miami Beach, Florida, 33162. Grand opening sa a se pou vandredi 6 fevriye 2026 a midi pil. Vin goute tout bon manje yo pral desèvi nou. Li lè li tan pou nou genyen yon lòt stil restoran pou nou chita an fanmi, an zanmi. Nou ka fè konferans de près pou nenpòt kèl rankont, tcheke avèk yo. JB's Resto and Lounge. Randevou a se pou vandredi 6 fevriye 2026 a midi pil. Vin manje e bwè, vant deboutonnen nan JB's Resto and Lounge. Pou enfòmasyon, 305 934 82 77. JB's Restaurant and Lounge, CNL. DXTV Réseau. L'espoir de la culture haïtienne. Maintenant, nous sommes famille. Alléluia. Je vais prier. Seigneur éternel, nous te remercions pou aswè a ke nou ka reyini ansanm pou nou onore ou. Nou remèsye w pou lavi sè Muriel, ke nou tout ka la aswè a pou nou konnen kijan pwisans ou manifeste. Nou di w mèsi paske lè w te kreye lemonn, ou sonje nou, ou kreye tout bagay ki te pou nou. E lè nou vini ladan l, tout bagay te byen fèt. Ou pa t kreye maladi, nou te nan bon chemen. Men, akoz di peche, nou vin devyen malad. Men maten, aswè sa la, nou di w mèsi. Aprè 14 an, prèske 15 an, pitit fi w, ou toujou pwoteje l, ou toujou ba l zanmi ki toujou kanpe bò kote li, paske lè w kreye nou, ou kreye pou nou l'un supporter l'autre. Nou remèsye w. Lè nou gade lanati, nou envoke w nan moman sa pou toujou fè tout sa ou menm sèl ka fè. Nou beni w, nou louwe w, nou glorifye w au nom précieux de Jésus-Christ. Amen. Amen. Bonne soirée, alléluia. Bonsoir, bonsoir. Bonsoir. Eskize m si m pale kreyòl, paske m konnen se lang mwen. E mwen pa dwe rete san m pa fete 34 an, paske 34 an pa 34 jou. Mwen onore aswè a paske m pa t janm sipoze yon jou m t ap wè Daniel Saint-Loup avèk zanmi li, avèk, oh my God. Yo fè m emu paske sa se yon onè pou mwen ke yo vini sipòte m pou m fete 34 an. Mwen di Bondye mèsi paske an novanm sa fè 15 an nan nursing home e menm si m soufri, mwen just panse a Jezi ki te soufri sou lakwa. E mwen di l tanpri pa fè m sispann kreye paske se kreyasyon ki fè m kenbe. Mwen di l mèsi, mèsi avan tou. Mwen gen zanmi m ki nan nursing home ke m envite l aswè a, Emile, m pa konnen. Mwen fè l sove kareman, yo pa konnen si l la. Men mwen di a doktè si yo fè mwen pòt la, paske mwen di m ap mennen w sòti pou vin nan ekspozisyon. E mwen remèsye anpil moun ke m wè, ke m pa t wè lontan, yo di m pa site non yo, paske m ap fè yo wont. Fon kouri dèyè m, gen 1 an m pa wè w. Mwen remèsye tout zanmi m nan kè mwen, paske mwen menm m gen lanmou nan kè m pou tout moun. M ap remèsye Daniel ankò, m p ap di poukisa, paske l toujou sipòte m, toujou, konn sa vle di sipòte m, li toujou sipòte m. Kounye a nou bloke avèk gang yo an Ayiti, se Bondye sèl k ap ka ede nou. Mwen menm, tout afè m bloke, menm manda m voye pou m touche chèk mwen, DHL voye l tounen pou mwen. Mwen di nou mèsi ak tout kè m, ak tout lanmou ke nou genyen paske nou la. E lefèt ke nou la, Mwen swete, mwen di Bondye w ap ban m temwanyaj la m geri. Paske m gon doulè la, men lefètke m wè nou, doulè a pase. Mwen di nou mèsi ak tout kè. Mwen renmen nou, mèsi, mèsi anpil. Bòn sware. E m ap remèsye televizyon ki toujou avèk mwen, sa fè 30 an. Bèl Anfòm gen 30 an avèk mwen. Patrick Eliancy, Island TV gen 30 an depi m konnen yo, depi y ap filme pou mwen. Mwen di yo mèsi paske yo vini kanmenm, yo toujou la. M pa ka site lòt non. Ketty, se zanmi lè m te gen 8 an. Ann Ayiti, men Ketty. 8 an daj, nou te leve ansanm, nou toujou ret byen jis kounye a. E gen plen zanmi m ki la, m konnen depi 30 an, m pa konn sa pou m di. Sa se espri mwen, se avèk li m priye chak madi nan Shekina. Sa se li menm tou, Sè Carline Shekina, avèk pitit li. Mwen di yo tout mèsi, paske san Bondye, nou pa anyen. M swete nou tout gen konfyans nan li, kèlkeswa pwoblèm nou genyen, adrese ba li. Mèsi, bòn sware. Mèsi. Djedje Family Clothing Store, 13980 Northeast 12e Avenue, North Miami, Florida, 33161. Plis pase 22 an, l ap ofri tout kalite vètman, akseswa pou lamezon, transfè dajan sou Ayiti, ou ka peye bil ou, FIL, Water Bill, Comcast, pou m site sa yo sèlman. Djedje Family Store ap fete 22 zan l ane sa a. Super C nan Djedje Family Store. Tout machandiz a mwatye pri nan Djedje. Nou merite li. Sa nou gen bezwen nan Djedje. N ap jwenn soulye, sandal, valiz, jean pou fi ak gason, mayo, chemiz, pantalon, wòb pou tout granmoun ak timoun. Pou nenpòt kèl okazyon, nan zafè kay la menm, n ap genyen blanket, kouvre-li, comforter. Fredi a rive. Vin pase wè Djedje Family Clothing Store, 13980 Northeast 12e Avenue Northeast, North Miami, Florida, 33161. Telefòn, 786 683 85 82. Rele Sè Jeannette pou discount ou. Bòn fèt ak Djedje Family Clothing Store. Enjoy! Tout moun nan Miramar, Miami Gardens, Cayo City, Hollywood, Pembroke elatriye. Men klinik pa w la, ki se Trinity Community Health Center, ki chita nan 3156 South University Drive nan Miramar. Trinity Community Health Center se yon nouvo modèl klinik kote w ap jwenn solisyon pou tout maladi, sitou pwoblèm mantal, kèlkeswa laj ou ye, timoun kon granmoun. Anndan klinik sa a w ap jwenn doktè ak espesyalis ki pale lang pa w la, k ap ede w evite trete maladi sik, tansyon, kolestewòl, opresyon, maladi kè, elatriye. Ou menm ki gen doulè nan zo e tout kote nan kò, vini nan Trinity. Ou menm jèn gason k ap fè bèk atè, pa kite medam yo griyen dan sou ou. Prese vini vit. Ou menm ki gen pwoblèm strès, ki pa ka dòmi, ki pa ka fonksyone nan travay, ki gen pwoblèm alkòl, dwòg, vini, n ap ede w tou. Ou menm paran timoun ki gen pwoblèm atansyon pou aprann lekòl, Trinity gen solisyon pou ou. Nan Trinity ou pa bezwen lajan pou teste oubyen jwenn tretman pou sida, lajonis e tout lòt maladi ou ka pran nan afè seksyèl. Kouri vit, vin jwenn nou nan Trinity Community Health Center, 3156 South University Drive, Miramar, oubyen rele nou nan 754 217 39 29. Nou la pou pran swen w tankou nou t ap pran swen tèt nou tou. Rele nou kounya, 754 217 39 29. Trinity Community Health Center, se klinik pa w la. Au nom de Casa Champêtre, Muriel Création, merci d'être venue. Muriel Création. Merci. Docteur Flore Lédor, La Tortue, très belle. Merci. Madam sa trè bèl tou. Bèl black. Mwen renmen sa wi madam, mwen renmen di sa. Non pa m se Sony Bèl Anfòm, votre ambassadeur de la culture haïtienne. Nan tout evènman kiltirèl, m toujou prezan pandan 47 ans de carrière. Yo di m gen bèl vwa, m pa konn pou lòt bèl yo sa m genyen ankò men m gen bèl. A chak fwa m rankontre Muriel nan vi m, m se yon Papejozyen, Muriel se yon Papejozyèn ke l ye, nou sòti nan menm andwa, nan menm neighborhood, an Ayiti, Papechoz. Depi nan jèn timoun nou, nou toujou gen dè diskisyon ke n ap fè pou la kilti ayisyèn. Muriel sa nou wè la a, se yon fameuse danseuse. Lè m ap danse a Muriel, m santi m viv. Sitou lè n ap danse salsa, merengue, bachata. Muriel sa nou wè la, li pa yon Muriel konsa konsa. Ni latizant sèlman ke l ye, li enjenyè, li stilis, li tout bagay. M pral mande avèk ekip BPX TV Rezo a ki te aktyèlman pami nou, Madam Marise, Monite, m ap envite Doktè Flore Latortue tou, paske yo gen mikwo a nan men. Doktè, vin jwenn mwen. Ou mèt vin jwenn mwen, ou mèt vin jwenn mwen, doktè. Donk, vin. Kanmenm. M ap envite tou. Vini donk, vini donk, medam, medam, vini donk. Fok nou panse a Muriel, gen 2 mo a Muriel. Non, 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 daprè piblik la avan. Muriel se nan bak nou, se li background nou la jodi a. Se li ki tout nou jodi a la. N ap mande pou madam Saint-Lô retwouve nou sou podium nan tou. Madam Danielle Saint-Lô se yon moniman o nivo kilti ayisyèn nan. Gade jan l abiye. Ban nou aplodisman mwen mezanmi. Medam sa yo, ce sont des dames chevronnées dans la culture haïtienne ki panse toujou a Muriel. Muriel, nou renmen w. Se pa pou viv non sèlman ke ou la nou renmen w, pou bèl penti w, men nou renmen w de tou kè. E ni Rony, ni Maryse, ni medam Lindor, ni, m pa bezwen pale de ou non. M pa bezwen di anyen. Men se ou m ta renmen tande vwa w anvan ki pou pale a Muriel. Sa w vle di l aswè a n ap resevwa nou. Nou sou BPX TV Rezo Live. Muriel, se vrèman avèk anpil emosyon ke m la avè w jodi a. Nou gen kèk ane n pa wè. E ke m wè ou kontinye ap kreye, ou fèk kòmanse ap kreye. Sa ke m ta renmen ke nou konprann ki enpòtan, nou wè Muriel la a, nou wè yon moun la a. Men gen omwen yon trantèn d'artisans an Ayiti, se gras a Muriel ke y ap viv. Paske chak sak ki la a koud an Ayiti. Chak rad ki la a, anpil koud an Ayiti. Malgre tout pwoblèm, Muriel fè bagay yo vini pa DHL. Paske li kenbe aske atizan sa yo ki avè l depi 34 an, ki kounye a pa gen kòmann an Ayiti, piske pa gen touris, pa gen, sitou nan Pòtoprens, e anpil deplase, anpil nan kan, epi y ap tann, y ap tann ke Muriel voye matyè premyè pou yo, paske matyè premyè a gen de lè se Sendomeng, gon lè Muriel sove kote l ye a, l al achte matyè premyè Sendomeng, paske fòk atizan yo viv. Bon, bat bravo pou mwen pou Muriel. E Muriel, yo pèdi kay yo. Donk, chak bagay ke n achte la, pran bous nou, pran kat de kredi, vin achte tanpri, paske se atizan Ayiti n ap fè viv. Se trè enpòtan. E Muriel, mwen menm, mo ki karakterize, kalifikatif ke pou Muriel, se sa yo rele yon moun ki stoyik. Ou pa janm tande Muriel plenyen. Li konn joure. A wi, lè l fache l joure. Enhen. Lè ou pa ka defann atizan yo, l kanpe. Donk Muriel vreman, anpil, anpil, anpil ane devan w, w ap kontinye kreye, w ap kontinye fè atizan viv. Paske Bondye avè w, ou konn sa. Ban m di nou, mwen menm, pitit mwen te malad, pitit mwen te fè 6 mwa ap fè ap tretman kansè. Donk, lò m panse ke Muriel gen 15 an l ap viv yon kansè, se pa rans. Sa vle di ke se yon mirak Bondye, se pa lòt bagay. Ke l ka kreye, ke nou tout nou ka la a ap selebre avèk li. E nou fèk kòmanse, 40 an n ap la a. Hein! M pa konn pou nou, men m ap la. Epi nou konnen ke Guerline Casachampette ap ouvè la pou nou. Epi Sony ap la. Epi Flore ap la. Epi nou tout ap la. Ok, donk Muriel. Oh oh nou fèk kòmanse ok nou fèk kòmanse nou konn laj ou dayè ou pi piti ke mwen donk pa fatigem antouka mèsi tout moun ann kontinye renmen Muriel renmen Muriel se renmen Ayiti. Mèsi madam Saint-Lô e madam Flore Lindor Latortue youn ki defann anpil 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 nou medam. Kit li nan politik, kit li nan lasante, kit li nan edikasyon. Madam Flore Lindor Latortue, se yon plezi pou mwen paske pa menm jan avèk mwen non, paske ou pi bèl pase m. M pa di m se Muriel ki sou ou la, men kanmenm. Bon. 19 desanm 1997, mwen fè yon aksidan machin ki mete m nan koma. Desanm 98, Muriel ou fè yon defile mòd lan North Miami e ou fè m defile avèk yon tinik nwa. Se premye fwa m te rankontre w. Depi lè sa a, mwen tounen yon ti nandeng ankò, nou pa wè tout tan. Chak fwa m gen pou m MC lan Miami, m di w m ap mete yon bagay ki pa dwe sanble moun. E w toujou fè sa e m wè gen tout moun aswè a ki ta renmen sanble menm jan avè m. Men m pa ka fè anyen, nou pa t pase lan koma ni nou pa t defile pou Muriel. Alò, Muriel, m ka pa wè w chak jou, sa m renmen avè w, sè ke ou mèt toujou voye priyè pou mwen. Ou mèt plen yo toujou voye, m pa konn si nou jwenn ti priyè Muriel yo. Mwen menm, chak jou. Epi lè l fin voye l, li mande w apre w pa di l mèsi pou priyè a. Ok, li apre w pa di m, apre m fè yon ti priyè pou ou, ou pa di m mèsi pou priyè a. Se sa fè m pa renmen pale lan fèt Muriel, paske m konn si m pale m a met twòp koze l deyò. Men Muriel, ou s on enspirasyon. E mwen kontan ke lè gen de flè o kare, se mwen sèl ki genyen bagay sa a. Muriel Création, nou renmen w. Nou renmen w anpil, anpil, anpil. Mèsi Doktè Flore Lindor Latortue ki fè apèl tou avèk Flore Loiseau. Nou wè madam sa k dèyè m nan la? Kote l jwenn mwen, fò l ban m goute youn nan ti alkòl ke l genyen yo. M sot parèt la, l di m, bèl, m pa konn si se Sonia m ap bay li, si se bèl anfòm nan, men yon ti bagay m pot ba w goute, boutèy la gentan vann. Flore, lwazo ki vole avèk tout bwa k genyen, bijou pa l yo konstwi an bwa li menm. Kote Muriel ye, li pa bezwen konnen, fò l avèk Muriel. Nou fyè de ou Flore. Madam Maryse avèk Rony, men mesye dam nou. Sa se djòb pa nou medam. Mwen se Ronit Prima, direktris pwogramasyon BPX TV Réseau. E BPX TV Réseau bay tèt li yon objektif. Objektif la se kilti ayisyèn. Kote kote kilti ayisyèn ap feraye, BPX TV Réseau ap la. E se t ap yon gwo mank pou 34èm anivèsè Muriel Création pou BPX ta rale yon chèz li chita lakay li. Nou pran lari Muriel paske 34èm anivèsè kreyasyon Muriel Création se 34 ans de lutte, 34 ans de combat et 34 ans d'inspiration à des jeunes en Haïti kote yo te konn ap minimize sa yo rele kouti. Yo di a se kouti ou fè. Ou konprann? Donk, sa a se yon bagay ki ap pase, ou fè ti rad inifòm. Paske yo potko janm konprann ke kouti lan gen gran defile k ka fèt avèk li, mòd, fashion week, tout sa. Ebyen Muriel avèk kreyasyon penti sou tisi, penti sou vètman ke l vin ap fè, enspire on pakèt jèn ki te renmen kouti, men yo te konn ap minimize sa devan yo. Yo vin konprann ke yo ka fè pakèt bagay avèk kouti lan. Yo pran yon rad, yo fè de penti sou li, yo fè de dizay, yo fè anpil bagay ansanm avèk li, e sa fè anpil moun plezi. Muriel, ou remonte yon bagay ki t ap pèdi nan peyi Dayiti. Ou montre grandè li, ou montre valè li, e anpil jèn anbrase kreyasyon sa, e yo vin ap fè menm jan avèk Muriel. E sa vin bay kouti ann Ayiti yon pakèt esò, yon pakèt elan. E jèn yo vin konprann ke kouti ka mennen yon pakèt kote, dizay lan ka mennen yon pakèt kote. Muriel, nou fyè de ou pou gwo travay sa ke w fè nan kilti ayisyèn. E se pou sa BPX TV Réseau ap prezante ou Award sa. Byen merite. Avan tou, mwen vle di nou yon bagay. Mwen kòmanse evolye avèk Femmes en Production, avèk Daniel Cello. M sonje tout, mwen menm m pa ka bay manti, m toujou la. E premye moun ki te fè defile de mòd nan Femmes en Production, se te mwen menm, e mannken m yo te toujou prezan nan Femmes en Production. Nou te achte zòn nan, paske yo pa t janm wè medam yo kanpe, yo pa janm wè. So mwen di Daniel mèsi, paske se gras a ou mwen toujou kenbe. Mèsi. Ebyen, Muriel, nou konnen lontan. Mwen konnen Muriel depi à ses débuts. E se avèk plezi ke aswè an mwen la pou nou fete 34 ans, selebre 34 ans de vie artistique Muriel. Alò, m te toujou di Muriel fè l'art en mouvement. Se 34 ans de création, E nou kontan ke w toujou la, w ap kontinye kreye, e ou la ankò pou lontan, Daniel. N ap avanse. Alò, ekip de BPX, Channel TV Réseau, tient à remèt ou plak sa a pou make moman an. Alò, plak lan di, BPX TV Réseau, votre réussite est tout simplement inspirante. Muriel Leconte, notre ingénieure, notre styliste, notre fashion designer, nous sommes fiers de vous. Félicitations du fond du cœur pour votre parcours, votre incroyable succès et votre exceptionnel courage. Femme fière et forte, Excelsior. Aujourd'hui, le 15 décembre 2024, est signé de Jean Soli Zulérion. Mwen di nou e ti kriye m ye, e m gon doulè la, men rete doulè a. Merci beaucoup. Je ne m'attendais pas à recevoir. Men mwen di mèsi a tout kè m. Se pi gwo kado ki vo anpil lajan. Mèsi a tout kè. A nou tout ki kenbe l, a nou tout ki pale aswè a, mwen di nou m p ap janm bliye jou sa a. Mèsi anpil. Mèsi Muriel. E Flore Loiseau. Bonswa tout moun. Nou te tande jan Muriel enspire tout moun, mwen ka di nou mwen se pèsonifikasyon sa. Lè mwen kòmanse, lè mwen konn Muriel, mwen te konnen Muriel nan danse salsa. M potko menm konnen ke m ta pral kreye. E premye fwa ke Muriel aprann ke mwen kreye, san ke li potko menm wè kisa m t ap fè. Li di, Flore, m ap fete. Ou oblije vini. So premye moun ki fè m soti avèk travay ke m fè, ke m te un peu wont montre, paske lè m ap grandi pa t gen fi atis vrèman. Lè ou di atis, lè ou di fi kreyatif, moun yo panse ke sa vle di ke ou pa gen yon pati serye nan ou. E antanke yon pwofesyonèl, m te panse ke m pa ta dwe montre pati kreyatif sa a. E Muriel, jiskaprezan m rele l marenn fe mwen, li toujou kouri dèyè m. Lè li wè li pa tande m, priyè mwen p ap rate pa vini. E se jan vrè, se vrè jan medam yo di an, l ap di, mwen ekri w, m voye priyè pou ou, ou pa di m anyen, ou pa priye. E kreyasyon m yo li toujou ap enspire m. Premye moun ki fè m vini nan kasa chanpèt e montre bijou m yo se te Muriel. E li kontinye ap enspire nou, menm jan li te enspire m sou dans e sou floor salsa a lè m t ap gade l ap danse e ann Ayiti e kòmanse danse tou. E kounye an li fè l avèk kreyasyon yo e m ka di nou kote Muriel kouche an, li pa yon jou rate pou di m bonjou, pou di bòn nwi. Lè li konnen m malad, malgre li menm tou li malad, li te toujou gen yon mo de rekonfò. Li te toujou ap di m ke Flore, maladi an pa, maladi an se pa maladi an ki defini w. Se ou menm ki defini maladi an. Kontinye kreye, ou gen yon bagay an ou, ou dwe bay. So kontinye pa kanpe. So pou 8 an ke m pral gen ap kreye an, m vle di Muriel mèsi pou sa. Paske a chak fwa mwen gade Muriel, a chak fwa mwen tou mwen gen doulè e malad, mwen gade jan Muriel, menm nan moman sa yo, li sonje tout moun an deyò de li menm, sa ban m fòs, sa ban m kouraj e sa fè m kontinye. Miu, mèsi anpil. Merci, merci, quelle que soit la personne ki genyen yon doulè, yon maladi kanmenm ki kreye des articles, des événements, qui font des événements. Pi gwo ènmi ke yon moun ka genyen se lè w malad. Ou kouche sou do, ou pa gen yon moun pou rele, ou pa gen yon zanmi pou pale. Epi menm si w gen 1 milyon de dola bò kote w, kòb la pa ka achte medikaman an sèlman, men w bezwen yon moun ki pou pran yon bagay bò kote w. Nou di Muriel mèsi. E Patrick Eliancy, ni mwen menm, Island TV e BPX TV Réseau, nou kwè nan kilti ayisyèn nan. Kèlkeswa kote nou pase, se sèl eprèv ke nou genyen, sèl viza ki pa janm fini, c'est la culture haïtienne. Mes chers amis, ban m yon gwo aplodisman pou potorik fanm sa a, Muriel Leconte. Mèsi. E Muriel li menm pèsonèlman, li vle, ni mwen menm ni Patrick Eliancy, li vle desène nou nou menm pèsonèlman. Nou remake ni mwen menm, ni Maryse n ap souri. E nou souri paske li enpòtan pou nou ri ansanm. Li enpòtan lè yon moun ki gen, ki malad, epi l gen otan de kouraj ke Muriel genyen an, e d'enerji pou l selebre, paske 34 an, pa 34 jou, pa 34 jou pou kreye yon aktivite e ke ou kontinye avèk li malgre van e mare, donk se pa yon bagay ki piti ditou. Donk se yon fanm trè fòt, se yon fanm ki gen anpil kouraj e ki fyè de sa ke li ap fè Maryse. Absoliman, absoliman. 34 ans de création, 34 ans ke l ap enspire, e kankou nou aprann aswè an, ke 34 ans depi li vreman ap fè de bagay e ke l ap ede des artisans viv. E nou te kontan aswè an ke BPX te la pou nou te selebre moman sa a e tou pou nou te pwofite ba li rekonesans lan, piske BPX rekonèt li aswè an kòm yon atis akonpli. E nou ere vreman nou tout, e Sony e tout ekip la. Bonsoir et à bientôt! Donk se konsa Muriel Création fete 34èm anivèsè li e BPX TV Réseau ki te akonpanye li fè nou viv bèl moman sa nan vi Muriel. Muriel, encore une fois, Muriel, encore une fois, joyeux anniversaire et Merry Christmas à tous. À bientôt. Dade Institute of Technology and Health, yon lekòl de klas e de bòn kalite, kote ou ka antreprann yon karyè san limitasyon, yon lekòl k ap ede w metrize de seri de bon konpetans medikal pou pi vit jwenn travay. Yo gen pwofesè de bon kalite k ap anseye w avèk bon baz medikal pou ede w bay pasyan pi bon sèvis. E pa bliye, ou kapab pran klas ou online oubyen andedan lekòl la. Yo ofri plizyè pwogram enfimyè pami lèkèl HHA, CNA, LPN. Ou ka jwenn yon associate degree lan nursing pou vin tounen yon RN. Alò la, ou menm ki renmen pran swen moun, lekòl enfimyè sa a se solisyon tout pwoblèm. Dade Institute of Technology School of Health is approved by the Board of Nursing. Y ap prepare w e y ap ede w pase egzamen NCLEX la nan premye esè w. Pa kite twò ta bare w. Rele Dade Institute of Technology School of Health nan 305 671 36 66 oswa vizite yo nan dadeinstituteoftechnology.com. Foundation ap envite nou tout nan Valentine's Gala. Il y aura beaucoup de classe, de la sinistre, wi. Vandredi. Jeudi 13 février 2026, Marriott Hotel, 1001 Okeechobee Boulevard, West Palm Beach, Florida. Yon gala trè stile, elegan, pandan w ap ede nou fè yon diferans nan lavi nou k ap konbat anemi falsifòm. Animasyon, Classy This Baby e Nicky Mix. Tikè w ap achte a ap ba w aksè ak kòktèl aperitif, yon dine koupe dwèt, anpil lòt sipriz au cours de la soirée. Donasyon, 150 dola pa pèsòn. Fè rezèvasyon sou sit entènèt www.jfoundation.org. E pou plis enfòmasyon, 561 714 96 52. JJ Foundation ap pwofite di tout moun Happy Valentine, vin enjoy! Bon anniversaire! Mwen se Emeline Michel, toujou gade BPX TV Radio. Enjoy! Alan TV nou salye w. Bon bagay. Woy. VDX TV nou salye w. Woy. Se sa papa. Depi 1990, Léopold Evariste ap ede moun achte kay, vann kay, finanse e refinanse kay. Èske w ta renmen enfòmasyon sou zafè reverse mortgage? Èske w ta renmen konnen valè kay ou a? Èske w ta renmen vann kay ou a san ke w pa peye 6%? Léopold Evariste ap chaje w sèlman 2%. Ke w te nan Orlando, Miami, Jacksonville, Tampa, 786 306 0390. M te kwè se 6% yo chaje pou kay. Lè yon nèg vann yon kay 150 000 dola, li chaje 9 000 dola. Zafè kay se zafè Léopold Evariste, 2%. Ou wè sa m t ap di w la, w ap jwenn tout sa w bezwen nan Shelly Blue. La a se chemiz yo, nou pral nan kostim lan, nou pral nan pantalon, epi men soulye yo la a. O, pè o, fèt la rive yo mennen Chabe vin bwote. Bèl, ou konn adrès la. Men ou ta rele m. Vin nan soulye yo. M ap pran sa, m ap pran sa, m ap pran sa. Fè yo ban m yon bon pri. Ou deja rive. 693 Nòdis 125èm Street, Downtown, North Miami an. Shelly Bloom w ap di m la pè a, m konnen n deja. Rele pou plis enfòmasyon, se 305 573 58 90. Bèl, poko ale, vini, vini, vini. Sa gen ankò pè a? Ou pa di moun yo se piyay? Se Piyay! Piyay! Nan Shelly Bloom. Jodi a se Thanksgiving, lòt semèn se Christmas. Vin pran piyay! 3 kostim, 3 pantalon, 3 chemiz, 3 kravat, 3 mouchwa pòch pou sèlman 429 dola. M ap achte nèt mwen menm. Shelly Blue! Lè w achte yon kostim li te mèt twò gwo oubyen twò piti pou ou, enbyen lage rès la nan men bòs André. Ou konn sa m vle di w. Ariol Music School and Printing. Lè m di Ariol Music School and Printing se paske Ariol misye fè lekòl pou timoun ak granmoun nan zafè mizik, printing sou mayo, sou kepi, sou vè, sou tas, sou nap, sou kèlkelanswa sa nou ta renmen fè yon printing, Ariol la pou desèvi la kominote ayisyèn. Kèlkelanswa sa n ap òganize, vin jwenn Ariol Music School. Misye nome m kòm anbasadè li, paske misye gen machin sa a ki fèk fè gwo banè, gwo postè, yon gwo mural ke nou wè k sou gwo highway yo. Ariol fè yo lakay li tou. Nenpòt sijè w genyen an, vin jwenn Ariol, l ap chita avè w, w ap fè l ansanm avè l, li pral ekspoze l pou ou nenpòt kote w vle a. M pral fè biznis kat mwen, se Ariol mwen rele. M bezwen fè yon parapli, se Ariol mwen rele. M gen yon dra, yon sèvyèt ke m te bezwen mete non yon zanmi sou li pou m fè l kado l, se Ariol mwen rele. Nan 786 357 00 14. 123 99 West Dixie Highway, North Miami, Florida. 23 161 Ariol Music School. Le pardon est beau, mais n'oublie jamais, un serpent qui change de peau reste toujours un serpent. J'ai appris trois règles très pratiques dans la vie. Un, appelle qui t'appelle. Deux, rends visite qui te rend visite. Ignore qui t'ignore. J'ai compris que certains sourires cachent plus de couteaux que de dents. Apprends à compter que sur toi-même. Je dirais que les seules personnes qui méritent une place dans votre vie sont celles qui vous traitent avec amour, gentillesse et respect total. Tu n'as pas toujours besoin de reconstruire le pont. Certaines personnes sont simplement faites pour rester de l'autre côté. Mieux vaut marcher vers ses rêves que de courir vers le vide. Ta direction est plus importante que tous. Je dirais la maturité, c'est savoir s'éloigner de ce qui menace ta paix, tes valeurs, ton respect et ton estime de soi. La plupart de vos ennemis sont des personnes que vous avez aidées dans votre vie. BPX TV Réseau e BPX Production pwodui e distribye yon pakèt show ak lòt televizyon Ayiti kou aletranje tèlke Storm TV, chèn 2, Canal Bleu, chèn 38 USA, Haiti TV, BPX TV Réseau all over the world, Haiti en direct e tout platfòm rezo sosyo yo. Ou ta renmen fè yon pwomosyon? Yon distribisyon komèsyal, yon marketing jeneral, pa ezite yon segonn, 786 642 35 35. Yo gen WhatsApp tou wi. BPX TV Réseau, l'espoir de la culture haïtienne. BPX TV Réseau, disponible partout et sur vos réseaux préférés. BPX TV Réseau, l'espoir de la culture haïtienne pour tout un monde.